koze, men. Gen lontan m pa wè nèg yo nan baz la la, men. A, ou konn jan bagay la ye deja, tout nèg poze. A, Ton Dezire m ta bwè la. Oh, men po a la. A ba al achte l non. A, ou ka al achte bagay la pito. Ou pa janm gen kòb, lè y ap voye w pa vle ale. E nèg ki gen kòb k ap voye w, frè m. Oh, nèg sa yo pa janm gen kòb, baz. Se toujou frekan avè m. Pa janm gen kòb, men ban m chè po a, ban m di nou yon bagay. Mesye, wè 2 zewo sa nou cho pou n bwè a, mesye. Di ti manmi an voye pou 100. Mesye, m p ap di nou anyen. Ale, ale. Ebyen, ok. Ale, ale. Ale, ale non, frè, pa mize non, menn. Panse konsa w pral kouri moute sou 2 zewo a, zanmi m, l ap frape w atè wi, frè m. E bagay m konnen m ap di w la wi, menm. Ah non papa, bagay sa m abitye bwè li menn. Se sa m bwè, mabòz la. Sa k vèt la? Yeah. Ebyen ok zanmi m. Ou konn jòj. Kòm nou voye misye, m ap tann misye vini. Misye se moun li bwè l nan wout la wi. Manti monchè. Tou fè l remèt nou kòb la frè. An bèt monchè. E misye, m ap di l anyen frè. Wi menn, e bagay sa avan menn, mwen m a piti al achte l anba patnè. Ou wè ki piti, Babad. Oh, lè m rive, n ap fè yon shot, piti sa fè yon shot li menm. Oh, piti sa pa al twalèt, li tou chita sou twalèt la menm. Oh! 2 zewo yo di ki bò, piti a ka leve, nèg k al dèyè li frè m. Bon, yon lòt frè k ap vin la ay. Misye ap vin la ay. Misye m ap tann misye. Misye ap pase nan blòk la talè. Misye ap pase nan blòk la ay. Ah men sa k gen. Jodi a m mele la, m mele la avè Bikoul. Jodi a, menm klowòks m te jwenn m t ap met la. Se menm goute m p ap goute, m ap fè l goute. Voye misye la menm. Kot misye menm? Mesye pa timoun nou tande mesye. Eh, m panse fimen w al fimen ak kòb sa a. Oh, m konn fimen mesye. Ou pa ta prale, pou di ou pa ta prale monchè, ou pa ka vin di ou pa timoun mwen, èske ou pa bwè ladan? Èske ou pran senp? Antouka papa mwen. Mele la, mele la avè Bikoul wi mesye. Mele la. Bikoul? Wi lè sa l pi bon monchè. Ay! Bon ti bagay. Sa enpòtan wi. Bon sa m di nan bagay sa konsa mesye. Yes! Ou pase? M bwè papa. Mesye yo. Pase m bwè. Sa k gen la? Mesye, dat mwen ap bwè bagay nan gou sa mesye, sa l ye? Misye sou moun menn, ou pa menm konn kisa bagay la ye. A mesye, blòdè m yo twò pou fè m blòdè. A plizyè repriz w ap fè bagay sa. Chak lè w pase la w toujou ap manyen boutèy sa. Ou pa bwè bagay sa menm. Si w te ka bwè l, èske m pa t ap ba w bwè l? A monchè, mesye, bwè bagay mwen, ti Manno yo rele m. Rete! Dakò ti Manno. Bon, wè lè yo pa rele m ti Manno, yo rele m Mèsite. Ba li l, ba li l, ba li l, ba li l. Ba li l. Non, an ban m met nan radyo a. Ba li l. Mesye m konn fin fè. Li bon depi sou jan fè grimas la li bon. M pa di w. Mèt fè chòk. Oh, pa fè sa monchè. Nan lache lòt. Menm A fè chòk la. Menm clip ou mèt fè. Hey! No problem, brother man. Ou la? Mezanmi! Ki 2 zewo? E pa fòt ti manmi an. Sa pa mawon nèg la? Mesye, e nou menm ki ba li, mesye, mwen m pa konn. Sa Non, Mwen m pa ta bwè avè nou. Non, non, nèg la se mesye, sa n ap di ti Manno. Wi, depi kilè nenpòt jan te konn bwè konsa? Non, e nou menm pa nan bagay sa papa. E an ti sèvèl. Ah, men mesye, mesye, pran radyo, pran radyo, pran radyo, ann ale. Kite radyo, mesye, ann ale. Pran radyo, ann ale, papa. Pran radyo, ann ale. Mesye, menm radyo a n te vin avè l la ta fini. Ann ale, mesye. Si n wè n a tou met radyo sou li menm. Ah, mesye, non, nou te vin sa tou. Sa w ap fè la? Sa w ap fè konsa menm? Ou wè dlo a k ap desann m ap fè l monte.